Nou gentan wè kiyès li ye deja. Se Princess Chrislove. Nou te manke m anpil. Sa fè kèk jou sa mwen pa janm lage ti videyo pou nou. M pa janm lage anyen pou nou. Menm yon giveaway m te di m ap fè. M te vin yon ti jan gen pwoblèm. E sa ki koz mwen pa t lage giveaway a ankò, mwen pa t fè l. Ou konprann? Sa vle di, jodi an la, mwen tounen, mwen tounen pou bon. E m pa tounen pou m fè bak dèyè. Mwen vini pou m avanse. M pale twòp. Ban m reprezante nou bèl ti prensès sa mwen gen ansanm avè m la. Hi tout fanatik yo! M ap kite nou, m ap kite l prezante tèt li. Epi apre sa, m a di nou kisa li ye pou mwen. Non pa mwen se Loudmia, Princess Loud. E mwen pase fè yon ti videyo avèk Princess Chrislove epi pou nou ka pale plis, pou nou pataje plis. E m ap di nou pase ba l love lan epi li menm tou ankouraje l nan sa ke l ap fè an pou l ka pote plis fwi pou nou, pou l pote plis ba sa ki bon pou nou. Epi li menm tou li pral fè anpil efò pou nou, pou li pote sa k ap fè nou byen, sa k ap fè nou kontan e sa k ap fè nou kè nou an jwa. Dakò? Dakò! Gracias. Dakò! Epi m ap di nou, non, m poko ap di nou sa li ye pou mwen non. Si nou bezwen konn sa li ye pou mwen, abòne ansanm avèk chanèl la. E anplis, m te bliye di nou yon lòt bagay ankò. M te bliye, m ap rive sou mwen. M ap tann nou. M ap mande nou yon ti sèvis. Tanpri silvouplè. Pase sou chanèl Antoine Jacquelin pou nou al ba l love la pou mwen silvouplè. M ap mete non an nan deskripsyon an pou nou, pou nou al ba l love la pou mwen silvouplè. Tape Antoine Jacquelin. Ba l love la. Ki se meyè zanmi nou. Mete anba kòmantè, lè n ap fè kòmantè, make sure ke mete anba kòmantè a di se Chrislove ki voye nou, Princess Chrislove ki voye nou pase abòne ansanm avèk chanèl sa. Dakò? Pou mwen menm se pi gwo kado nou ka ban mwen. Wè m pat ba nou kado pou desanm nan non, men m ap fè giveaway a, m ap fè giveaway a nan jou sa yo k ap vini la. Mwen di nou deja, si nou bezwen konn sa li ye pou mwen, abòne, abòne. Paske m konnen nou depi nou wè yon moun fè videyo, sa entèl ye pou ou, sa l ye pou ou, nou sanble, nou sesi, nou sela. Men. E m si e sèten ke gen anpil moun ki, kòman m te ka di sa, ki trè entèlijan, entèlijant, m panse gen moun k ap gentan tèlman sou men yo, bon, sa se yon lòt bagay. Ebyen ok dakò, se la m ap kite nou avèk ti videyo sa. Pa bliye non, Antoine Jacquelin. M ap mete non an nan deskripsyon an pou nou. Si nou pa fè sa, konnen nou pa fanatik mwen vre. M ap pote lòt semèn yo, m ap pote challenge, m ap pote anpil bèl videyo pou nou. Lè se te mwen menm pou kò m, mwen te manke nou, mwen te rate nou anpil bèl bagay, men lè se mwen menm ansanm avèk prensès la, sa nou wè, bèl ti prensès konsa. M pa ba nou l pou n koze non, babay. Pa bliye Antoine Jacquelin al ba l love la. Bizou. Mwah!